Mas ayisyen petèt mwens ke brezilyen, wi. Nou renmen kafe vre, Ayiti gen bon kafe, men brezilyen yo renmen kafe twòp. Nou bwè nan mitan jounen, midi, swa, aprèmidi, maten, tout. Tout kalite jan. Kafe. Epi youn nan envansyon nou te fè nan kafeterya la, se kafe avèk kremas. Kafe kremas bon anpil. Epi, vwala, nou te nan zòn Djèk, epi nou te vin oblije chanje tou, paske pafwa m te kòmanse gen ti ostilite nan lari. Mwen la 10 an, wi, m pa konsidere pèp ayisyen yon pèp ki nan sans sa ka ostil an jeneral, men gen esepsyon, epi vin gen yon moman delika, epi nou te oblije deplase, alò nou eseye kouri pi pwòch, men pi pwòch, pi chè. E la se yon lòt pwoblèm, alò nan 2, 3 jou n ap demenaje ankò, m poko ni konnen ki kote. Monchè, m kwè m pa gen petèt enkyetid etranjè ankò, ou konprann? Petèt lè m te vini, kounye a la m gen enkyetid, men se menm enkyetid ayisyen an di konsa. Se yon enkyetid ki plis ka yon ti kras nan moman sa espesyalman fè w sezi nan yon moman lòt, men ki pa twò diferan de sa ki nou gen nan kotidyen nou. Kounye a la se travay ke m t ap di w misye ki rele Gary. Se atravè kontak m fè avè l la ki nou vin isit. Pandan yon tan, pandan 6 mwa nou la. Epi n ap oblije kite pou plizyè rezon, men se kote ki te ede nou anpil pandan yon tan. La pou jwenn nich. Tout non mèt pou jwenn nich tout zwazo sa yo ke m t ap di w, pou jwenn nich yo la. Wè kòman tout yo la kounye a la ansanm. Se la li fè, se la li travay avèk. Sa se yon zwazo ki konn vin anpil o Brezil. Sa rele toukan. M pa kwè se sèlman o Brezil, m deja tande lòt kote tou, men sa trè koni. Chak espès li fè selon reyalite a, li fè rechèch menm. Leve avan solèy la leve, avan kòk la chante, pou yon nouvo jou li anonse. Sa se sa nou rele pão de queijo. Nan tout pale sa, prèske boule l, men erezman li pa t rive boule. Nou fè l, se tankou si m t ap tradui, se tankou pain de fromage. Men, li pa yon pen ki fèt avèk farin ble, se amidon ki fè l. Se yon pla peyizan brezilyen yo fè, paske nan ka peyizan brezilyen yo, kòm dabitid yo anndan Brezil, nan epòk kolonizasyon, tou sa, yo te oblije genyen bèf, kabri e pwodui lèt. Yo te nan zòn izole anpil. Dabitid, peyizan brezilyen, Brezil la gran anpil, vin fè yo nan zòn trè izole. Epi yo vin pwodui tout sa ke yo gen bezwen. Yo, pou yo dekonekte de metwopòl la nan epòk e de gran vil yo ki te kòmanse fèt o Brezil. Alò, peyizan yo vin gen lèt, yo fè lèt, yo fè pafwa lòt kalite de bagay apati lèt. Gen yon lòt bagay ki rele requeijão, yon pakèt bagay apati menm pwodui. Yo pran yon bèf, lè yo touye l, yo itilize tout sa ou ka imajine ladan. De po bèf jiska plizoumwen menm jan kèk peyizan isit, men nan ka Brezil nou vin pwodui anpil fwomaj tou. Se petèt youn nan diferans nou. Epi nou vin fè pla sa, ki gen fwomaj epi gen mannyòk, amidon. Monchè, dabitid, nou kòmanse avèk kèk bagay ke nou fè. Pafwa nou pran kèk manje, espesyalman ze, omelèt, nou fè se jan de bagay. Oubyen lè Rachel, ke m ap prezante nou, fè kèk pla brezilyen tou. Pou m touye mankman Brezil, nou vin avèk kèk nou konn kite la, epi lè sa nou fè. Nan ka sa nou fè nan fou. Sa fasil, menm si m pa twò konnen kòman pou fè yon pakèt pla, li konn fè, epi nou vin pwofite sa. Dabitid, mwen leve bonè anpil. Mwen, depi timoun, mwen toujou te konsa. Epi lè m rive on 6 è, m deja, dabitid, m deja kòmanse leve, 7 è maksimòm lè m fatige. Epi, dabitid, nan sant lan, m ka antre jiska 8 è, 9 è. Epi lè m al nan sant lan, m ap montre nou kotidyen an kòman li ye. Men isit nan maten, pafwa m pwofite pou m li, pou m fè kèk bagay plis pou tèt mwen tou, fè kèk ti rechèch pèsonèl, pran nouvèl avan soti nan lari, nou konnen kòman sa vin enpòtan tou. E bon, mwen avèk Jazou, m ap tou prezante w li, m pa konnen si nou konnen. Nou ansanm, dabitid li menm, li leve pi ta, li gen yon lòt orè ki li fè bagay yo, talè l ap kouri la pou fè manje nan maten, pou li al travay, paske li travay kòm dansè, epi kounye a la li nan yon twoup ke pafwa gen jou nan semèn se 5 è de tan yo ap fè repetisyon. Bagay la serye! Epi, vwala, epi dabitid nou, lè sa nou ansanm nan maten, nou pwofite yon ti tan, lè l leve pi bonè oubyen li bezwen ale, sinon, pafwa nou pa wè twòp nan maten, pafwa tou, pa vre cheri? E vwala. Aprè sa, nou lage jounen. Depi kòmanse jounen, monchè, gen yon nivo de enprevizibilite. An Ayiti, se konsa tou. Anpil bagay ke w ap prevwa fè yon fason, fè yon lòt, fè yon lòt, ou gen bezwen plan A, B, C, D, jiska Z. Epi, men, aprè sa, aprè pase jounen nan sant lan ke m ap montre nou kòman nou fè, 5 è, 6 è, m ka antre. Men, dènyèman, kòm nou gen anpil pwojè, epi m gen pwojè an paralèl sant lan tou, m ap eseye pwodui kèk lòt atis ayisyen akote. Gen yon pwojè ke nou kòmanse, Jazou avè m tou, l ap kolabore tou nan pwojè, se Viv Literati, Viv Terapi Literè, ke nou rele l, se pou terapi pou tèt nou apati literati, apati istwa, apati ti rekont, etsetera. E m kwè sa, tout sa vin fè pafwa m travay jiska pi ta dènyèman, m rantre pi ta nèt, 8 è, 9 è. E bon, nou gen lòt bagay toujou nan Lakou Sesil. N ap etidye, pafwa m fè yon ti pratik. Lè m fin travay, m ap fè pratik nan tanbou ke m ap montre nou tou. Epi nan tanbou yo, m eseye fè yon ti pratik lè m fin travay. E chak jou, yon ti kras, yon 30 minit pou pi piti. E se sa, wi, se sa. Dabitid jounen nou, konsa li mache. Pafwa se yon lè ke nou gen yon ti kras plis tan ansanm tou. E aprè sa, dabitid se sa, rilaks, e eseye dekonekte tou. Dekonekte ke sa, m gen anpil difikilte pou fè l. Paske pafwa gen mesaj k ap monte jiska pi ta, ou konnen. Nou nan yon nouvo moman ke se konsa, moun yo voye mesaj pou ta pafwa. Epi nou eseye dekonekte, jere lòt bagay, gen fanmi m lòt bò ke mwen eseye toujou an kontak avè l. E sa pa fasil, manman m te gen kèk pwoblèm sante, nou oblije toujou siveye l. Alò, dabitid se nan nwit mwen eseye jere plizyè nan bagay sa yo, oubyen bonè nan maten. M ta kapab di ke avan m te konn fè sa, wi. On ti kras plis. Jazou te rive ale avè m o Brezil, konnen fanmi m, 2018. Wè, apati 2018, tout bagay chanje, m ka di. Te gen plizyè enprevi tou nan nivo fanmi, sante manman m. E te gen sa tou de ensekirite kòmanse monte isit, e pri yo tou. Tout pri yo vin chanje pi rapid. Avan te konn gen yon devalorizasyon goud, men aprè 2018 li vin pi rèd. E nou touche, m touche an goud, e sa vin fè m pa ale la. Kounya la, fè 2 zan edmi m pa ale o Brezil. Se nan sa m ap di w ke nou vin yon ti kras pi ayisyen toujou, paske ou oblije, ou oblije, se ou vle viv la epi ou pa ka ale. Alò w ap vin plis ayisyen. Nan yon sans, w ap aprann viv tankou ayisyen, yon ti kras plis viv, w ap eseye. Alò m pa konn ale twò souvan menm. Kounya la, si tout bagay byen mache, m ap ale jiska fen ane, men se yon ti kras enprevi. Se vre ke te gen kowona tou. Pandan se tan, te gen yon pakèt enprevi, de kòb, de plizyè rezon ki fè sa. Vòl, te gen yon lè nou te prèske achte pou nou ale, kovid la monte ankò o Brezil. Menm manman m di, pa vini o Brezil, Brezil pi rèd k Ayiti sou kovid la. Alò, bon, manman m di m sa, m pa vle pote anyen pou li tou ki fè l mal, epi m di, oh, tèt chaje. Alò, plizyè rezon, ni isit ni o Brezil, mwen deside viv ant de peyi ki tèt chaje pafwa tou. Brezil pa pi fasil nan moman sa. Se vrè ke petèt pou Ayisyen ki vle ale pou mennen fanmi l, Brezil se yon peyi ki gran, avèk yon sèl viza ou ka ale nan plis ke 5000 vil, ou konprann? Se enteresan nan ka sa. M konprann plizyè Ayisyen ki ale. Men sou pwen de vi ekonomik, li gen yon kriz ki pou moun ale fòk li planifye l byen tou. Nan ka pa m, si fanmi m lòt bò, gen yon gwo depans ak kesyon familyal akoz sante manman m, etsetera. Tout sa vin difisil anpil, trè difisil. M gen yon frè, 5 an pi aje ke mwen, m se pi piti, e m gen yon sè, 11 an pi aje ke mwen. E sa, tout sa te ban m yon sètèn fanmi ki te ede m anpil tou. Ou konnen lè ou gen sè e frè pafwa pi aje, si yo pa mechan avè w, si yo pa sèlman bat ou, de tanzantan nou te gen konn kòmsi kèk ti goumen, men kanmenm nan plizyè moman se moun ki te sipòte m anpil, menm pou vin la, se yon fanmi ki erezman m gen sa tou, m gen yon chans sa tou, fanmi m konprann sa m fè isit, konprann, renmen Ayiti anpil tou, apresye plizyè bagay, espesyalman manman m, sè m, m toujou ap pale avè yo de sa plis ankò, yo trè prezan nan lavi m a distans malgre tou. Alò, lè yo te gen pou vini, malerezman peyi a kòmanse pi cho, nou di ann tann, ann tann, epi n ap tann. Men yo te gen pou vini tou nan yon sèten moman, manman kòmanse fè paspò, manman m pa janm te kite Brezil, fè paspò sè m tou, epi bon, te vin yon ti kras pi cho, yo te gen pwoblèm sante tou. Tou de. Epi bon, piti piti, nou espere yon lòt moman, yo ka konnen peyi a. Ayiti nan yon moman de tèlman anpil izolman ke menm nouvèl pa fèt, pa pase twò byen lòt bò, non. Pafwa, lè yo pale, yo pale de yon fason twò jeneral, nan kèk moman nan près, yo pa bay ase atansyon pou Ayiti, pou panse sou sijè sa yo. E sa, nan yon sans, se bon avèk fanmi m, paske avèk fanmi m, yo vin depann plis de enfòmasyon m, e enfòmasyon m se yon enfòmasyon ki petèt mwen plis ba yo sitiyasyon reyèl. M di genyen pwoblèm, men mwen eseye toujou di kòman m fè pou m pwoteje tèt mwen tou. Alò, petèt pou sa tou, yo gen yon konfyans nan mwen ki gran. Mwen te kite lakay mwen lè m te gen 18 an. M te al nan yon lòt vil etidye o Brezil, pase 6 an la tou, avan menm m vin la. Sa vin fè nou gen yon rapò de konfyans petèt ki gran tou, sa vin ede. E yo wè m pale plizyè aspè pozitif d Ayiti. Yo ap wè tout sa m mete nan rezo sosyo ki pozitif, aktivite kiltirèl, dans nan lakou Sesil, kou tanbou, yo vin ekilibre. Men se diferan de yon moun ki sèlman pran enfòmasyon nan men près la, ki sèlman ap pale mal, 2, 3 minit, epi estereyotipe de yon fason ki pa ke, paske Ayiti nan sitiyasyon la ki se pa sèlman Ayisyen ki chwazi l, se yon bagay pi konplèks ke sa, nou konn byen sou sa m ap pale. Alò, yo vin pi ekilibre, gen yon enfòmasyon ki petèt pi ekilibre. Alò, yo pè, kòm dabitid, men Brezil tou se yon peyi ki gen yon istorisite de vyolans tou, de plizyè pètibasyon sosyal, plizyè sitiyasyon de enstabilite sosyal. Alò nou konnen, e nou nan yon moman delika tou, Brezil petèt tèt yo cho tou, ap preokipe ak tout sa. Ou pa vle chita avè nou? N ap fè manje. M chita avè nou pwochen fwa. M ba w de wi nan sa. Ou pran yon sèl? On sèl. M pote de pou ou wi. M konnen w renmen. Si m manje de, m p ap kapab. M pa ka manje twòp. Premye manje. Li gentan wè manje. Nan 10 segonn, li wè premye manje. Bon kuizinyè wi. Ah, trè byen. Franchman, se ant pi bon moun m te ka jwenn pou viv avè l. Konprann? Paske m pa konnen si se akoz nou tou de etranjè nan yon sans, youn pou lòt, nou chache yon jan nen konprann lòt tou. E sa vin fè nou gon bon koabitasyon ansanm. Menm si pafwa li pa fasil, pafwa nou fè ti fache akoz kèk kesyon kiltirèl, kèk bagay konsa, men nou toujou jwenn yon ti antant nou epi vwala, tout bagay anfòm, byen djanm, epi li konn fè travay tou, sa vle di li pi bon. Avan, te gon ti kras difikilte, paske nou pa t twò fin konnen m byen. Pou m byen di w, nou te gen. Nou viv ansanm apre 3 mwa relasyon, nou te tou al viv ansanm, sa vle di te gen kèk difikilte nan kòmansman, men alafen, tout bagay anfòm. Gon kesyon orè ki te kòmanse konn ba nou ti pwoblèm, men bon, le maten li toujou fè manje pou mwen paske mwen m leve ta. Men, wi, se paske nou sou menm longè dond, nou atis. Avèk oh. Wi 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 men menm gon fanmi ki cool kòmsi sa m ba yo a yo pran l. E m kwè pou Neno tou se menm jan. Epi fanmi Neno vrèman akeyi m byen paske m te ale o Brezil pou al konnen yo bagay sa yo epi yo te vrèman ban m yon akèy hors pair se te yon bèl bagay. Vrèman pa gen repwòch bèl bagay. Ok enben e kilè maryaj la la? Bon, nou fiyanse, sa fè kèk tan. Nou fiyanse fè prèske 2 zan kounye a. 1 an, 1 an edmi. 1 an, 1 an edmi. Janvye 2021. Nan mitan yon espetak, nou t ap jwe mizik, li t ap danse. Oh, mèsi. Sanble li mache avèk rad ou. Bon. Sa se yon kado, m pa konnen si w wè sa gen ladan. Hein? Wi, se Ezili, men kisa ankò? Ou ka montre tou, wi. Gen yon lòt ti bagay, wi. Kisa sa ye? Yon bag. Yon kisa? Yon bag. Yon bag? Wi. Se pou fè kisa? Jeanine Zéphir Laurent. Èske ou ta vle mezanmi? Èske ou ta vle marye avè m? Wi. Wi, m vle, m vle, m vle. Erezman li antre. Mèsi. Li t ap danse. Epi nou kanpe tout pandan yon live ankò paske lide se fè mande yon maryaj, mande l an maryaj men nan yon bagay entènasyonal pou si gen yon moun ki kont li tout di nan nenpòt peyi nan nenpòt lang li ka tou manifeste. Epi bon. Si li t ap di non tou, m t ap nan wont entènasyonal. Epi alafen li te di wi, erezman. Men nou pa t kouri panse nan maryaj. Yon pakèt lòt enstabilite tou ki nou gen nan lavi nou. Pou travay nou etabli plis tou, paske gen yon travay atistik, li patisipe nan de twoup, mwen menm m ap jwe avèk yon gwoup, gen lòt travay literè m ap fè, tout sa, nou ta vle petèt etabli sa avan, kite sa yon ti kras mache plis pou kont yo, e lè sa nou di bon, nou ka kenbe yon kay ansanm nan sans sa plis a lon tèm, e panse nan pitit tou, etsetera, etsetera, yo nan vi nou, men nou di bon, ann tann, dousman, piti piti. Epi nou tèlman bezwen yon maryaj melanj Ayiti Brezil, sa fè nou poko janm di, kòmsi nou poko janm chita vre pou n di bon, men kòman, men kòman, paske nou bezwen echanj kiltirèl la fèt anndan maryaj la. Exactement. Sa vle di nou ap pran tan pou nou fè yon bèl maryaj byen. Wi, exactement. Byen Ayiti Brezil. Voilà. Exactement. Ok, men e rankont lan, ki jan l te fè fèt antre nou de a? Se yon rankont atizay, wi. Yes. Nan atizana m fèt, m te konnen sè l ki konn fè bèl travay atistik ansanm avèk mari l, Jeff Iniou. M ap tou pwofite fè yon merchandising, difizyon la pou yo. Epi, mwen konnen travay yo fè. Lè m te al achte kèk bagay nan men l, m te wè l. Epi nou vin rekonnen pèsonèlman, nou vin kenbe kontak. Apre sa, yon jou nou make soti. E depi nou soti, nou pa janm dekole ankò. Se Nou pa t pase ni yon mwa, petèt yon mwa sèlman nou pase lwen, yon fwa nan katran, lè m te ale o Brezil avan l, paske m te oblije ale avan pou regle kèk bagay. Li pa t fin yon mwa nèt non. Nou pa fin yon mwa, egzakteman. Se sa, depi, sa vle di. M te ale novanm, m te vin jwenn ou desanm. Li pa t fin fè yon mwa non. Egzakteman. Epi nou pase, m kwè, yon fwa 3 jou lwen, kòmsi yon bagay konsa, pou panse nan lavi ki sa nou vle vrè, apre sa, bon. Nou tou kole. Se konsa. Alò, se te nan. Èske lè n te wè a, èske ou panse kòmsi ke se te yon bagay kòmsi ou te wè jis se a la volée? Sa se fanm pa m nan. Monchè, depi premye rankont ki nou te genyen, lè m te wè l, nou, m pa ka di ki nou te si konsa, men lè nou te rankontre, ki nou pale pèsonèlman, nou te kontinye an kontak nan rezo, apre sa m te ale o Brezil. Premye bagay m te fè se envite l pou soti, pa vre cheri, lè sa? Rankontre, epi lè nou rankontre, wi, depi nou pale, nou konekte konsa, sa deja kòmanse yon bagay konplètman diferan. Nou de deja te gen relasyon, kòmsi nou, men gen yon bagay ki te diferan. Ou konprann sa m di la? Nou se pa moun ki egzakteman te gen 18 an e te konnen e tou kole. Ou konprann sa m di la? Nou te, ki pa t gen okenn eksperyans. Nou te gen yon sèten eksperyans, nou te gen bon moun ki pase nan lavi nou de tou, men nou bo, nou kole konsa. Epi te gen, mwen kwè, tèlman yon konfyans, malgre yon diferans kiltirèl ki nou pale de li tou, men ki nou vin abite ansanm nan 3 mwa apre, avan marye. Epi tou nou pa t ap chèche relasyon serye tou. Kòmsi nou chak lavi nou. Egzakteman. Epi bon nou kontre, tout lè nou kontre nou pa kòmsi di a m ap madanm ou, w ap mari m. Egzakteman. Sa te vini tou natirèlman. Kòmsi nou youn vin pa ka detache de lòt epi nou di bon, an nou fè menaj. Epi boom, nou vin vini. Nou tou kole nèt nèt. Vwala. Kisa antouraj ou te di w, zanmi w, ke bon se evidan ke lè w soti, ou toujou soti avèk lòt zanmi fi parèy ou, tou sa, men lè yo vin wè kòmsi se avèk yon blan, kisa yo di, wi, kisa ou menm ki te pase nan tèt ou? Franchman pou m byen di w, m pa yon moun ki gen anpil zanmi. M gen yon de twa zanmi alepòk ki te bon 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 zanmi m jiska prezan nou toujou zanmi. Yo te yo pa t di anyen de mal okontrè yo di humm ou resi jwenn fi w paske m pa t janm kòmsi se vre m te gen mennaj e avan Nino bagay men m pa t janm sur kòmsi m di ah m ap renmen a entèl kòmsi m pa t janm pwojte m a pèsonn moun. Ou konprann? Epi lè m vin rankontre a Nino, lefè ke m te tou atache avè l, tou kole avè l, tout bagay, yo di, Humm! Jamine resi jwenn yon moun ke l renmen vre, ke l pwojte l avè l. Epi vwala, kòmsi, okontrè, e tchuip, yo te konn ap tchuip sou mwen, fawouche, m di, Humm! Yo resi pran w, yo resi pran w. Men, pa t gen yon grenn zanmi m ki te wè Nino antanke yon blan, antanke yon etranje, kòmsi, a, w renmen yon blan kounya, se sela. Ni fanmi m tou pa t gen anyen de sa. Kòmsi yo wè son. Epi vwala, non bò kote pa m, petèt moun nan lari, moun nan katye te ka gen lòt avi ke mwen menm. Pa enpòtan pou mwen, men pou fanmi m, zanmi m, moun ki pwòch mwen, yo pa t janm wè Nino antanke blan. Lakay an nou, nou pa separe manje. Moun pran kantite w vle, paske de gran manjè k nan kay la, wi. Yo okipe yo ap manje tou. Nou kite moun yo alèz, paske pandansetan n ap manje tou. Ap di, ou kwè se mwen? Wi, se ou. Yo pran m wi. Yo pran w. Ou vle goute? Wi. Li bon anpil. Li gou, wi. Malgre m ta kite l yon ti kras twòp, wi. Li prèske fonn spaghetti a. Li gou. Mwen rele Alain Sylla, mwen se responsab bibliyotèk Milton Santos. E bò isit lan, kòm ou kapab wè, nou gen anpil liv. E liv nou genyen yo, yo lang pòtigè, nou genyen liv ki an fransè, nou genyen an espanyòl, nou genyen alman e nou menm genyen italyen tou piti e nou genyen ki an kreyòl. Donk nou se yon bibliyotèk ki vrèman gen plizyè lang, ki miltilang. E nou gen anviwon 5 a 6 mil liv nan tout lang mwen di la yo. Men 70 pousan nan liv yo se an pòtigè paske nòmalman sant lan, bibliyotèk lan li kreye se pou genyen materyèl liv pou etidyan ki nan pòtigè yo kapab li e antre plis nan kilti Brezil. Nou gen liv ki gen rapò ansanm avèk liv sou ekonomi, nou gen liv sou agrikilti, e, men majorite liv nou gen la yo se woman yo ye. Non pa m se Jean-François Philippe. Mwen se lengwis epi pwofesè lang. Bon, sant kiltirèl, mwen gen yon relasyon trè fò, trè sere avèk sant lan. Paske m te kòmanse depi an 2015 kòm etidyan. Alò se la mwen etidye pòtigè pandan 3 zan. Epi aprè mwen te antre kòm pwofesè tanporè pandan 3 mwa, kòm pwofesè pòtigè. Epi m te toujou kenbe relasyon avèk sant lan. E depi kèlke mwa, mwen travay pòtigè nan nivo bazik epi nan nivo entèmedyè. Pou mwen, m te ka di se te yon ti jan, sa te yon ti jan ale rapid, paske non sèlman m te nan lengwistik, epi m te gentan pale espanyòl, epi m te, avan m te antre nan sant lan, mwen te deja konnen kèlke ti bagay an pòtigè. Men kòmsi sa, pou m te vrèman vin alèz nan lang nan, m panse sa te pran m 6 mwa, pandan premye 6 mwa m te fè bazik 1. Epi kòm sa te vrèman enterese m, m te toujou ap fè rechèch, m te toujou ap tande mizik. Epi aprè 1 an edmi, m te kòmanse ansenye. Anfèt, mwen menm se Janitor Choilout, m se yon mizisyen, m se batè. M gen yon kou batri m antreprann nan sant lan. Epi mwen gen band mwen ki se Formule Band ki repete nan sant lan tou. Epi mwen konn jwe nan aktivite sant lan konn fè, tankou Lakou Gastwo Mizikal ki te fèt tou dènyèman ke m te pèfòme. Wi, kou batri an se pou timoun, jèn epi adilt. Nòmalman gen laj ki nan nòmalite pou moun 9 an pou piti ou ka aprann jwe batri. Apre sa, nenpòt laj ou genyen, n ap tann ou vini epi n ap aprann jwe batri. Monchè, m kapab di ke mwen grandi nan yon fanmi, kòm nou gen yon melanj de moun ki soti an Ewòp, moun ki te la o Brezil depi lontan, ki vin melanje avèk pèp endijèn tou. Nou pa menm konnen si pa gen yon lòt orijin pèp nwa, paske o Brezil se toujou yon melanj konsa. Men, nou vin grandi nan yon kilti, mwen patikilyèman, nan yon kilti afwo-brezilyen. Depi timoun m te pwòch sa ki nou rele Umbanda, ki se yon sòt de voudou brezilyen tou. E apre sa, lè m te gen 10 an, 11 an, m kòmanse patisipe nan yon kominote sanba tou, nan yon kominote trè enpòtan nan vil mwen. E tout sa vin fè m kòmanse petèt yon pakou familyal tou. Frè m se yon moun ki soti nan ar plastik, tout sa vin, m vin gen yon pakou ki trè lye avèk kilti afwo e ki trè lye avèk kilti, avèk kilti an jeneral, ar plastik, mizik, akoz kominote sanba sa ke m te ladan. Epi pou sa, lè m te rive nan laj 11, 12 an, m te panse fè ar plastik, m te panse m t ap fè sa, m toujou desine, m fè, ou te menm gade yon tablo lakay la. E m suiv plizyè fòmasyon nan sa, nan bann desine, avan menm antre nan inivèsite. E lè m t ap antre nan inivèsite, alafen m chanje, m di, bon, m deja konnen yon ti kras sou ar plastik, ban m al etidye literati, paske m te renmen bann desine, m te santi m konn desine, men m pa t konn ekri. Epi m di, non, pito m al fè, pa sèlman sa m renmen, men sa ki m bezwen aprann tou. M renmen, men m bezwen aprann l, m poko aprann l. Epi m t al etidye literati, m te erezman pase nan inivèsite piblik, m te gen yon sipò familyal pou m rete 1 an etidye jiska m reyisi pase nan inivèsite piblik. Mwen etidye sa, e gras a sa, ki se yon kou ki te trè ouvè, mwen vin etidye yon ti kras antwopoloji, mwen vin konnen Ayiti, m toujou te enterese sou istwa. Ayiti se toujou yon peyi ki te enteresan pou yon peyi tankou Brezil, pou nou konnen plis rasin nou yo an komen, pou nou konnen, paske Brezil gen yon gwo diferans avèk Ayiti sou pwen de vi de libètasyon, de libète an jeneral, paske nou sèlman vin fè abolisyon Brezil, m te di w sa lòt jou, nan 1888, Ayiti fè sa nan 1804. Brezil se te youn nan peyi ki te pi an reta. E pou nou ki gen yon kilti afwo-brezilyen, menm lè ou blan o Brezil, po w, men ou toujou ap gen yon kilti afwo nan kèk sans k ap frape w nan plizyè zòn, kèk zòn an plis, kèk zòn mwens. Zòn mwen se yon zòn trè melanje. Se yon gran vil ki se São Paulo, m fèt la. Epi, akoz tout sa, lè m te ale nan inivèsite, m vin etidye yon ti kras nan sijè sa yo, m te jwenn yon opòtinite vin isit fè rechèch. Epi nan fen 2009, mwen pati, mwen vin isit, nan dènye ane 2009. Epi kòmansman 2010, nan premyè semèn 2010, m te la, m t ap fè rechèch. Goudougoudou te vini, li te frape nou. Erezman, okenn moun nan gwoup la te mouri. Nou t ap fè entèvyou avèk yon gran militan Dayiti ki rele Anil St-Juste. E nan jou nou t ap entèvyouve misye, avan menm Goudougoudou, misye mouri asasine. E li se yon gwo militan, li te etidye o Brezil tou, li te konn pale pòtigè, te denonse anpil kesyon krim kominote entènasyonal fè isit, kèk moun nan gouvènman e ONG yo tou. Epi bon, li kite nou. Men sa te frape m, istwa avèk misye te frape m, paske m te wè yon militan ki mouri pa prensip, ki misye te vrèman denonse anpil bagay, se petèt youn nan rezon ki te fè l mouri. Aprè sa, vin Goudougoudou, sa te frape m ankò. Tout sa nan menm jou. Se te yon jou trè touchan nan istwa m. Nou, anfen, nou soti nan yon kote ki tonbe, nou t ap ale nan yon kote ki tonbe, nou tout santi se chans ki fè nou la a tou. E lè m te, bon, rechèch la fini, nou pa t ka kontinye fè rechèch, men m te mete nan tèt sa, nan 2010, ke m bezwen abite ann Ayiti. Se nan moman sa ke m te di fòk mwen tounen isit, paske depi rechèch la fini, kòb la fini tou, oblije tounen, tout bagay kanpe. Men m di m ap tounen. Epi 2012, mwen jwenn yon opòtinite kòm pwofesè nan Sant Kiltirèl Brezil Ayiti. Mwen pase nan yon konkou, mwen tou vini. E depi dat sa, m ap travay isit nan Sant Kiltirèl Brezil Ayiti. M kontinye fòmasyon, m al etidye yon bagay ki rele Epistémologie du Sud, ki se echanj peyi du Sud. Se yon fòmasyon nan syans sosyal, m te al aprann sa avèk yon enstitisyon trè enpòtan de syans sosyal ki rele CLACSO. Aprè sa, m kontinye etidye, m vin fòme m nan pwodiksyon editoryal, nan pòs gradyasyon, pou m ka fè yon edisyon tou, yon mezon dedisyon ki pibliye otè ayisyen, ki pibliye otè brezilyen, ki fè tradiksyon, echanj sa yo, ki rele Transformatiz, e li travay sou pwodiksyon kiltirèl tou, paske sa se domèn m travay plis tou. Alò, m toujou ant de domèn sa yo. Epi mwen vin, apati 2018, patisipe nan yon gwoup ayisyano-brezilyen, ayisyen-brezilyen, ki rele Fè Fizyon. Epi depi dat sa, se sa m ap fè. Mwen ekri, m ap fè kèk lòt bagay pou pibliye pwochènman. E aktyèlman, tou, bon, se yon sant kiltirèl tou, alò mwen elèv nan kou tanbou ayisyen, m ap aprann plis sou kilti voudou tou, istwa nou, pou nou ka fè plis bagay toujou ansanm. Se sa, pakou m se sa. Monchè, e menm jan ak pòtigè Brezil, wi, pòtigè brezilyen se yon pòtigè kreyolize. Li gen yon pwosesis de fòmasyon ki sanble pwosesis ki rive isit ann Ayiti. E petèt pou sa, petèt akoz mwen renmen literati, mwen renmen mizik, sa ede tou, zòrèy ou yon ti kras prete atansyon. Akoz tou, lang lan se yon bèl lang, se yon lang plèn pwezi, se yon lang plèn nouvo ekspresyon, se yon lang plen pwovèb k ap fè w toujou defye tèt ou, chèche plis. E mwen kwè tout sa te fè m gen enterè nan aprann l menm avan vin la. E depi m te rive, te gen yon zanmi ki te ede m tou, ki te travay la avè m, yon kolèg de travay ki te konn ede m chita e ban m prèske tankou yon kou. Men sa ki te ede m tou, aprè li menm, se soti nan lari, epi m sonje epòk sa, m te rive pataje sa avè w lòt jou. M sonje epòk sa, m te konn al fè mache isit, nan mache nan lari, epi lè sa ou konnen ou bezwen vrèman negosye pri yo. Lè konsa, ou bezwen pale byen lang lan pou pa pèdi kòb tou. E se yon bagay ki te ede m anpil. Alò, nan yon mwa, depi m te rive isit, m ta kapab di ke m te soti pou kont mwen, chak jou pou eseye fè sa m te bezwen, achte kèk bagay, epi konsa mwen kwè m vin aprann. Alò, m toujou konn di se Ayisyen yo menm ki vin montre m lang pa nou. E nou gen yon kalite ki mwen vrèman apresye anpil lakay Ayisyen, nou toujou, menm si moun nan sèlman di bonjou, kòman ou ye, nou toujou di, oh, apa ou pale kreyòl, epi sa ankouraje nou anpil. Gen peyi ou ale ki se pa konsa, ou deja pale lang lan, ou etidye, ou sesi, sela, e gen kote ou fè yon ti fot, moun yo gade w dwòl. Epi Ayisyen pa konsa, mwen apresye anpil, nou jenere nan sans sa, e nou vle pataje kilti nou ak lòt moun, e sa bèl anpil. M kwè sa ki ede m, se pi gran sekrè, se nou menm, se Ayisyen yo. Mwen pa kwè. W ap wè, depi 2 mwa m te la, m deja t ap bay entèvyou an kreyòl. Bon, yo konprann. Alò, mwen toujou tou, mwen toujou fòme m, menm lè m pwofesè lang, m pwofesè pòtigè isit, mwen toujou gen yon liy de travay ki di ki sa ki pi enpòtan se kominike. Se pa nesesèman yon Ayisyen lè l ap aprann pòtigè, pa egzanp, se pa nesesèman li gen aksan brezilyen oubyen li itilize mo difisil, se pa sa. Enpòtan se kominike. Apati kominikasyon, w ap fè lòt bagay, piti piti. E m sipoze se sa m te priyorize tou. Epi depi premye mwa m te la, kreyòl se yon lang modèn tou, se yon lang trè pratik. Li ekstrèmeman modèn an rapò avèk kèk lang, menm fransè, ki gen plizyè bagay ki se akoz istwa yo ki la. Men sa pa vle di nou itilize l. Yon pakèt aksan ki pafwa pa fè sans ankò, e yo pa modènize l, yo pa kapab ni modènize l ankò paske lang lan deja nan tout liv, yo pa ka chanje l twòp. Kreyòl la, li nan men nou. Se yon lang ekstrèmeman vivan, e se pou sa m kwè li rich tou. E sa vin fè li pi fasil petèt pou nou aprann l e aprann l rapid si w la. Sa ki difisil pafwa se lè w nan lòt bò, ou pa jwenn anpil materyèl sou li, ou pa gen kontak avèk anpil Ayisyen. Men si w la, ki se chans m te gen tou, mwen kwè sa vin ede w anpil epi vin fè m pa pran tan pou adapte m. Nan yon mwa konsa, m deja te konn soti pou kont mwen tout kote. Sa te konn varye. Te gen yon epòk lè m te rive isit, te gen lòt de Brezilyen. Avèk letan, akoz sitiyasyon ki vin difisil, vin gen mwens, vin gen yon sèl, ki se te yon bon zanmi nou ki te la, ki te rele Joana. Apre sa, li te oblije kite akoz tou nou pa t reyisi kenbe l, mwayen an pa t ka pèmèt nou peye l ase byen tou pou sa, malerezman. Epi, alafen, vin sèlman gen mwen menm kòm Brezilyen. Sa ki vin ede nan kòmansman, lè m te rive, te gen yon ekip Ayisyen, se vrèman ke yo te anvi fè echanj sa, yo te vle anpil, anpil aprann de mwen, mwen menm tou te vle aprann de yo. M kwè sa te pèmèt pandan anpil ane, sant lan gen yon sant kiltirèl Brezil-Ayiti nan nivo ekip la tou. Ekip la tou t ap fè echanj ant li. Men, avèk letan, lè, pa egzanp, Joana te ale, e ki se te dènyè Brezilyen ki te la jiska 2020, apre mwen menm, sa ki vin ede nou, se ki pandan tout tan sa, nou te fòme yon pakèt lòt moun. Sant lan gen 14 an, la w ap wè ki plizyè nan anplwaye nou yo, gen anplwaye ki te elèv isit 2010, 12, 14, 15, sa vle di, nou vin, menm elèv nou ki nou fòme, vin patisipe nan enstitisyon, vin patisipe nan fanmi an tou, pafwa mwen se yon fason pou nou wè l, e sa vin ede m pou m adapte m, paske mwen konnen yo konprann mwen tou, kèk bagay ki pafwa yon kilti lòt kapab pa, yon lòt moun kapab pa konprann, yo konprann, e tou, yo vin ase byen ni nan lang, nan ka pa egzanp, nou gen pwofesè ayisyen, e avèk anpil fyète m di sa, se vrèman pi bon pwofesè ke m te genyen, pa egzanp, pou bazik yo, yo vrèman gen yon rezilta pi bon menm ki pa brezilyen ki te la avan, nan bazik yo espesyalman paske yo deja konnen kilti ayisyen, yo konn pale kreyòl e fransè pi byen ke nenpòt brezilyen tou ki t ap vin la, sa vle di yo deja genyen sa, e sa ede elèv yo anpil pou yo evolye. E tou, avèk letan, yo vin fòme yo nan kilti brezilyen. Gen kèk ki rive ale, etsetera, o Brezil. E tout sa vin fè nou gen yon ekip ki vrèman gen yon melanj, gen yon fizyon, ki alafen, mwen kwè se pi bon metòd. Lè ou gen yon metòd ki melanje ekip. m pa an favè ou gen yon sèl ekip, yon sèl ekip de yon sèl nasyonalite, men lè ou gen echanj, w ap wè jiskaprezan n ap devlope materyèl didaktik nou. Motif, ki se gwoup ayisyano-brezilyen sa ki la depi 2018, li kòmanse an vrè apati yon aktivite ki nou rele Ronde Brezil-Ayiti. Lè nou fè Ronde Brezil-Ayiti, nou te konn fè isit nan sant lan, e nou kontinye fè l, nou gen lòt mwa pwochen ke n ap fè l, se yon moman ke nou eseye pran sa ki nou genyen petèt de pi pwofon ant Brezil-Ayiti pou mwen menm, ki se ronde lan. Nan ki sans? Ou gen yon pèp afro e yon pèp endijèn ki te konn òganize yo an ronde, e ki te isit e te o Brezil. Sa vle di se youn nan pi gran eritaj komen ke nou genyen. E lè nou di sa, li nan tout bagay. Li nan lè n ap tire kont, ke nou fè yon ronde e nou tire kont o Brezil isit. Li nan voudou, li nan candomblé e nan umbanda brezilyen. Li nan sanba, li nan capoeira, li nan kèk moun k ap fè lòt kalite mizik isit ki fè an ronde tou. Sa vle di, li pa yon detay, li se yon bagay vrèman ki nan nanm nou. E nou te konn fè yon ronde isit avèk anpil mizisyen, nou te rive prezante menm Enstiti Fransè, yo kòmanse envite nou pou nou al lòt kote, te gen 13 mizisyen, yon koral de 15 moun, gwoup dans ki vini, 5, 6 dansè pwofesyonèl, lòt elèv pa yo tou, yon gwoup de capoeira, 5, 6 kapweris pwofesyonèl plis elèv yo tou. Sa vle di se te yon konbit ki te gen prèske 50 moun, gwo bagay. E nou te renmen, men peyi a kòmanse an kriz, kòmanse gen plis difikilte fè deplasman tout moun sa yo, e nou te kòmanse gen demann moun ki mande nou pou fè yon bagay pi piti nan yon bar, nan yon restoran, nan yon aktivite kiltirèl pi piti ki pa gen tout mwayen sa pou kenbe tout atis sa yo. Epi lè sa, mwen di, bon, mwen anvi fè yon gwoup pou nou kapab mete ansanm e fè yon bagay ki reponn a bezwen sa e ki nou ap eksperimante mizik yo tou, n ap kontinye fè rechèch mizikal e sosyal, paske se yon rechèch sosyal tou. E alafen, Motif kounye a la, se youn nan òganizatè Ronde yo, n ap fè youn pwochènman, Motif ala nan òganizasyon. E gwoup la lage konsa, youn nan Ayisyen yo ki se Mathieu Michel, ki trè byen fòme nan mizik, nan ENATS, nan Sainte Trinité, li te pwofesè pandan anpil tan. Li te genyen menm enterè, li toujou te renmen mizik brezilyen. Dickens Princivil, ki se yon gwo maestro d'Ayiti, te mete m an kontak avè l. Epi nou vin fè gwoup la. M ka menm di ke Dickens se yon parenn nou, nou toujou remèsye l pou sa. Epi mwen vin konnen Pierre Elie, ki se yon gitaris d'Ayiti, ki aktyèlman se gitaris ki gen pi gran kantite de repètwa brezilyen nan dyakout li. Se yon moun ki se ra ou jwenn sa isit, se vrèman ra, misye jwe tout kalite estil brezilyen nèt, epi l ap kontinye fè rechèch li. Epi mwen menm tou, vin gen opòtinite nan Motif konnen plis sou kilti ayisyen, aprann plis sou tanbou, aprann plis sou kreyòl, tradui mizik e nou fè fizyon sa. Nou pran mizik ayisyen, nou mete nan estil brezilyen, an pòtigè, etsetera, e vis vèsa tou. E bon, kounye a la, nou nan moman ke nou kontan anpil, paske gras pwodiksyon an ki rele Transformatis, se ladan mwen travay tou, nou jwenn mwayen pou reyisi kòmanse anrejistre mizik yo, aprè 4 an de rechèch. Nou pa t kouri, nou pa t vle kouri, e n ap kòmanse lage kèk mizik ki se nan estil sa yo. E nou disponib pou vwayaje, nou deja te ale Repiblik Dominiken, nou gen pou ale o Brezil yon lè konsa. E piti piti, n ap fè ti pa nou yo. Se sa. Gras Dickens ke m te konnen yo, e apre sa, lè nou kòmanse travay ansanm, sa ki te enpresyonen m anpil, se ke mizisyen yo, yo se trè byen fòme. Ayiti kapab gen anpil difikilte nan yon pakèt nivo, men nou gen yon pèp ki konn renmen etidye. Mwen wè depi moun nan gen opòtinite pou sa, anpil moun vrèman ap swiv sa. E de mizisyen sa yo, se de mizisyen ekstraòdinè ki li patisyon, ki gen yon tèt ouvè pou aprann sou yon lòt kilti. Mwen toujou wè sa se yon onè pou mwen kòm brezilyen. Lè ou gen yon Ayisyen ki enterese nan kilti m tou, waw, sa se, jiskaprezan, sa se yon bagay ki touche m anpil e ki ale fon konsa, 4 an detid, 4 an la, misye jwe plis ke 100, 120 mizik deja nan estil sa yo, nan fizyon, e ki disponib pou avèk tout kalite yo genyen tou. Yo avanse plis, yo al fè aranjman ki diferan, ap melanje avèk mizik ayisyen. Anfen, mwen menm ki m santi m timoun pwòch yo, mwen, yo te swiv fòmasyon vrèman nan mizik. Mwen se yon moun ki m te aprann menm jan nou aprann nan voudou, mizik, de yon fason ki se yon fòmasyon tou wi, men ki pi enfòmèl. Epi pandansetan yo gen ni enfòmèl ni fòmèl. Yo al chèche sa. Sa ankouraje m chèche plis fòmasyon pou tèt mwen tou. Misye yo vrèman ankouraje m. Epi nou vin zanmi. Nou vin, se de bon zanmi, se yonn pi bon zanmi ke mwen genyen. Se pa moun ke m te konnen lontan, se 2018 ke m konnen yo, m te vin konnen yo. Epi nou vin zanmi. Epi m kwè echanj lan fèt. Epi gras a sa ki gwoup la, nou kanpe malgre tout kriz. Epi n ap frape. Avan solèy la leve, avan kòk la chante, pou yon nouvo jou li anonse. Laya laya, li konn tout sekrè nan lavi. Fanm vanyan konbatan. Mwen pa ka di tout sa m santi. Se poto mitan lakay la. Nan Motif nou gen 3 mizisyen sèlman, mwen menm e lòt 2, yon brezilyen e 2 ayisyen, ke gen youn ladan ki se Pierre Elie ki deja vin yon demi brezilyen tou, misye ap pale pòtigè tankou rat la tou, Mathieu fè pa l tou piti piti, chak moun fè yon echanj nan yon nivo. E Pierre Elie chante an pòtigè, mwen chante an kreyòl tou, sa vle di nou fè fizyon sa lengwistik tou. E alò nou gen 3 mizisyen, men se 3 mizisyen ki jwe anpil enstriman, epi petèt sa se yon touch espesyal ki gen nan Motif. Mathieu Michel, pou m di sèlman, misye jwe, li pwofesè keyboard, sa vle di li pwofesè, se pwofesè Sainte Trinité pandan 7 an, sa vle di se pa nenpòt nivo moun nan genyen, li vrèman byen fòme e trè, trè pwofon fòmasyon l. Li pwofesè gita tou, li jwe gita tou, men li pa jwe gita nan gwoup la. E nan enstriman de souf, ki se sa li plis fè nan gwoup la, li gen 4 ke li jwe: flit, saksofòn alto, saksofòn soprano e yon enstriman ki pa tout moun jwe isit, ki trè bèl e ke o Brezil nou renmen anpil, ki se klarinèt. Se youn nan ra klarinetis an Ayiti. M ap konseye nou, nou tande misye, vrèman ra. Pierre Elie, nan lòt bò, misye koni isit kòm yon moun ki jwe bas tou, paske li jwe bas pou plizyè gran mizisyen Dayiti deja la, avèk plizyè gran atis, e nan Motif li te konn jwe bas inisyalman, men li jwe gita sèk, e se li ke m di ki gen yon repètwa vas, enòm nan kilti brezilyen. E mwen menm, epi bon, Pierre Elie ankò, li jwe yon lòt enstriman brezilyen ki rele cavaquinho, ki se yon ti gita pi piti, yon ti kras egi ki bèl anpil, ki trè komen nan sanba. Sa vle di li jwe 3 tou. E mwen menm, m chante, tout nou 3 chante, men se plis mwen menm avèk Pierre Elie ki chante. E mwen jwe plizyè kalite pèkisyon, m t ap montre w talè, kawon, enstriman brezilyen, epi m ap vanse sou enstriman ayisyen yo tou. Monchè, mwen kapab di ke a mwayen tèm e a lon tèm, nou gen anpil pwojè, m kwè se youn nan fason ke nou gen isit pou nou reziste a sa ke n ap viv tou, sa ki difisil, se okipe tèt nou tou e panse pozitif. Anndan Transfòmatis, nou apèn fonde yon pwodiksyon ki se yon edisyon tou. Alò, si nou apèn fonde yon bagay, se paske nou gen anpil bagay pou fè nan lavni. Nou apèn, nou gen yon enèji ki jèn la pou sa. Mwen kapab di ke anndan Transfòmatis, se li ki pwodui Motif. Nou anvi fè album Motif konplè, nou gen yon pakèt mizik, pou pi piti yon 15, 20 ke nou ta kapab anrejistre, men ke n ap kòmanse avèk yon 10. Se premye gran objektif. Aprè sa, kòm Transfòmatis travay sou bibliyoterapi, sou terapi literè tou, nou apèn kòmanse sa la, nou santi sa nan moman sa ede moun yo anpil. Nou te travay sou tanpè, ansyete, depresyon, n ap travay sou dèy, etsetera. Atravè literati, atravè gran otè d Ayiti, etranjè, brezilyen, tout kalite, nou tradui yo, nou fè yo tout an kreyòl, nou fè yo tout gratis. Sa se yon pwojè a kout tèm k ap dire jiska out, nou trè byenvini tou. Men, n ap eseye kenbe l. Se premyè fwa ki gen sa ann Ayiti, m kwè se yon bon bagay. Aprè sa, Transformatis genyen pou pibliye kèk otè brezilyen isit. Gen youn nan gran otè nou ki se Paulo Freire nan edikasyon, ki te fè yon sistèm dalfabetizasyon trè enteresan, trè popilè, e ki poko gen tradiksyon an kreyòl. M ta renmen nou fè sa. E a lon tèm tou, kòmanse tradui otè ayisyen an pòtigè, tankou George Kasra, ki nou poko gen tradiksyon ditou, Anténor Firmin, Jean Prismax, anpil nan klasik yo, e ak otè kontenporen tou. Sa se pwojè yo ke m kwè nou dwe fè ansanm a lon tèm pou fè yon apwòch ant peyi nou yo, e sa pa enpeche tou nou tradui nan lòt lang aprè sa tou, si poko genyen. Mwen kwè se sa. E nan sant lan tou, se pratikman kenbe sa ke nou genyen la, deja se yon gwo bagay nan moman sa, kontinye fè yon aktivite, de aktivite pa semèn, kontinye avèk kou yo, epi eseye kenbe, mwen kapab di, flanbo a nan moman de rezistans. Nou wè ke anpil moun vin la paske bò lakay yo pa t bon, tèl zòn ki te gen yon sant kiltirèl vin fèmen, epi nou di fòk nou yon ti kras fè efò pou nou akeyi tout moun sa yo. Se yon moman ke nou dwe vrèman kenbe e reziste pou nou ka kontinye kreye, ke m kwè se youn nan bagay ke Ayisyen plis montre m tou, se kòman pou kreye, kòman pou envante, kòman pou reziste ansanm avèk yon kreyasyon k ap fè nou toujou anvi viv e kenbe lespwa e lanmou nou. M kwè se sa.